Yo kòmanse, len kòmanse fè amitye nan zòn nan, yo vini. So, but men gon bagay w ap fè, jan, m panse w t ap kite m elabore. Non, elabore, elabore, eskize mwen, elabore. Ya, ya, paske jan w ap poze m kesyon, ou ka fè bagay la vin parèt flou. Non, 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 e pa konsa, m pa fè w pale, m ap senpleman, Non, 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 e pa pale, non, ou ka fè bagay la vin parèt flou, m vle di. Non, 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 mon frè, e pa okenn opinyon mwen, ni. Ok. Ok, so, kounye a lè moun yo vini nan travay lan, so, kounye a moun yo kòmanse vini nan travay lan, lè moun yo vini nan, m al depoze moun yo nan otèl lan. Èske w konprann? Lè m al depoze moun yo nan otèl la, kounye a la, m depoze moun yo, moun yo kòmanse vini pwosesis travay la. Alò, pou byen di w, kenenpòt moun ki Colorado oubyen yo ka kòmante anba live la, m pa t anchaje pou m fè aplikasyon, pou m fè anyen pou moun yo. Sof ke lè moun yo ap vini, Edmond di m pou m fè moun yo voye non yo, prenon yo, dat de nesans yo, email yo, nimewo telefòn yo. Ok. So, sa se... Non, talè babe, m ap nek fin.